bay li an 10 goud, lonje moun nan pou nou wè si l p ap resevwa l. Si moun nan p ap resevwa l, vire do avè bagay la, pa kite bagay la. M ap viv nan peyi Brezil, jodi a m pral pale nou de lajan yo itilize nan peyi sa. Isit nan peyi Brezil, lajan yo itilize a rele real, si w ap pale o pliryèl ou kapab di reais. Men diferan biyè ke nou kapab jwenn. Nou genyen 2 reais, 5 reais, 10 reais, 20 reais, 50 reais, 100 reais, epi 200 reais. Nou genyen tou pyès monnen yo, nou jwenn premyèman 5 centavos, 10 centavos, 25 centavos, 50 centavos, epi 1 real. Youn nan bagay ki atire atansyon m isit la nan koze lajan, se ke mwen wè pèp sa a, yo trè atache avèk kòb yo. Ou p ap parèt nan yon makèt pou annik rale 100 dola ameriken epi w di w vin achte. Non, fòk ou al chanje l dabò, aprè pou w kapab achte. E yo bay centavos yo anpil enpòtans. Yo itilize tout biyè yo, tout monnen yo. Mwen te sezi tonbe sou yon videyo kote mwen wè yon Ayisyèn ki te chaje 10 goud nan men l, li t ap plenyen ke l pa ka jwenn okenn kote ki kapab asepte 10 goud sa yo. Donk, isit Brezil yo itilize tout santim yo e li ap difisil pou ale nan yon makèt pou jwenn yon pri yon pwodui ki won. Jeneralman, ou kapab wè yo mete yo, pa egzanp, 4 vigil konbyen, 5 vigil konbyen. Ou konn ki enpak sa ka genyen sou ekonomi yon peyi lòske ou inyore yon monnen, ou pa asepte youn nan monnen yo? Donk, imedyatman, pri an kapab ogmante. Ann pran egzanp, si yon pwodui ta vann 12 goud epi w ta di ke w p ap asepte 2 goud lan, imedyatman pwodui sa li menm l ap monte a 15 goud. Lè sa ou menm w ap fè pèt de 3 goud. Donk, vin di m nan kòmantè a, èske w dakò avèk reyaksyon sa yo? Vire do avèk li. Si moun nan vle l ap pran l. Oswa, bon, de tout fason, tout moun sipoze pran 10.